Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Emisyon jodi a se jodi jedi egzakteman 3 novanm 2022, 3 novanm 2022, ebyen nou retounen avèk yon lòt emisyon ki chaje enfòmasyon. Mwen salye tout fanatik ki nan dyaspora k ap tande nou, k ap gade nou nan YouTube la. De fason espesyal, nou salye pèsonaj yo k ap tande nou, k ap gade nou. Nou salye peyizan yo nan peyi Dayiti. Nou salye tou tout moun ki andikape. Ke Bondye kontinye pwoteje nou. Mwen salye de fason espesyal tou tout fanatik enkondisyonèl ki toujou pale nan radyo a. Fanatik ki toujou tou ede nou pataje emisyon yo. Ke Bondye kontinye pwoteje nou. E nou salye ekip la. Il s'appelle Rony. Men yo tout, men tout moun rele l Bout Tonton! Bout Tonton! Sa k ap fèt? Vwala, m salye Bout Tonton ki la. Pa bliye, apati wikenn sa, m ap anonse tout fanatik, apati wikenn sa, n ap gen Enjenyè Marco. Enjenyè Marco, m panse anpil fanatik te renmen Enjenyè Marco, paske Enjenyè Marco, nan kòmansman ane a, li te avèk nou, li te konn fè emisyon avèk nou. Ebyen, Enjenyè Marco li menm, e ki gen yon ti vakans, e yon ti vakans yon mwa, e pa yon ti vakans non, yon mwa vakans, se toutafè kote Enjenyè Marco li menm, li te gen yon djòb li responsab. Kounye a la, li vin an vakans, kounye a la, l ap retounen vin ede nou fè travay la. Pandansetan, Mèt Rochnel li menm, Mèt Rochnel prale nan yon seminè, nan yon seminè Mèt Rochnel prale, men se entènasyonal, ki vle di se yon lòt peyi, nan yon lòt peyi, Mèt Rochnel pral nan yon seminè k ap dire yon mwa. Pandansetan, mwa sa a, n ap gen enjenyè Marco k ap avè nou, k ap fè tout manèv teknik yo e pase vwa yo pou nou. Madam, mesye, gwo koze nan peyi Dayiti, enfòmasyon n ale, brik chaje pa kanpe, enfòmasyon, enfòmasyon, ki dosye m ap pran avan la? Dosye anpil nan men m wi, ann ale, Rony, ki dosye nou sipoze pran avan la? Mezanmi o, dosye yo anpil. Bon m pran dosye sa avan ki vrèman enpòtan e enteresan tou. Genyen 90 gwoup sosyete sivil ayisyen ki mande Prezidan Joe Biden pou l pa voye yon fòs entèvansyon ann Ayiti. 90 gwoup sosyete sivil nan peyi Etazini, m ap pale w de Ayisyen yo, yo mande Prezidan Joe Biden pou l sispann avèk koze voye entèvansyon nan peyi Dayiti. Ayisyen sa yo te gen pankart nan men yo ki te di aba okipasyon ameriken nan peyi Dayiti. Nan Washington, yon gwoup 90 òganizasyon sosyete sivil pami yo ameriken, pami yo yon òganizasyon ki rele American Service Community, ebyen genyen tou Haitian Bridge, genyen tou Enstitisyon for Justice, anpil, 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 ebyen ki te fè yon leve kanpe nan Washington, ebyen pou yo te voye yon lèt bay Prezidan Joe Biden, kote yo mande l pa voye yon fòs entènasyonal militè ann Ayiti. Gwoup la voye yon kopi lèt, ebyen, bay sekretè deta Antony Blinken, ebyen, nan lèt sa a, kisa lèt la di? Nan 90 gwoup òganizasyon. Pa bliye nan òganizasyon sa yo, gen ameriken ladan yo tou, paske nou konnen e pa tout, e pa sèlman ayisyen, gen anpil ameriken ki gen òganizasyon yo k ap ede peyi Dayiti, yo di yo menm tou yo pa dakò avèk entèvansyon militè ameriken nan peyi Dayiti. Kisa lèt la gen ladan l? Lèt sa a soulinye kèk pami pwoblèm entèvansyon militè te koze pou Ayiti nan tan pase yo. Tankou pami yo, egzanp, vyòl, asasina avèk enpinisyon e epidemi kolera ki te pase 2010 la. Ebyen, pami yo, pami pwoblèm yo di entèvansyon militè lè yo vin ann Ayiti yo fè, m ap repete ankò, zak vyòl, yo vyole timoun yo, asasina avèk enpinisyon epi epidemi kolera. Yo di se minista ki te vin avèk dosye kolera nan peyi Dayiti e nou pa bezwen militè entèvansyon entènasyonal la nan peyi Dayiti. Lèt la mande tou pou administrasyon Joe Biden nan pou yo reevalye sipò pou kapab, pou yo sispann sipòte premye minis defakto Ariel Henry ki pa eli e ki pa gen lyen kredib. E Ariel Henry gen non site nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Nan lèt sa a, yo mande tou pou Joe Biden, ou dimwens administrasyon ameriken an, sispann sipòte kriminèl asasen Ariel Henry, piske Ariel Henry gen men tranpe nan touye prezidan Jovenel Moïse. Lèt sa a di, m ap repete, m pral di nou kisa k gen nan lèt la. Lèt yo voye bay ameriken, bay responsab, responsab nan Mezon Blanch, yo voye lèt sa a yo bay kopi lèt sa a tou avèk, jan m di nou, Antony Blinken, ki se sekretè deta ameriken. Ebyen, lèt sa a di, nou gen gwo kè sote dèske deplwaman yon fòs militè pral sèlman pèpetye ak ranfòse grif Ariel Henry sou pouvwa a. Pandan sa a, yo p ap fè anyen pou yo kapab amelyore rasin ki koz kriz n ap konstate nan peyi Dayiti jodi a. Lèt la mande pou Joe Biden pito l pou l pouswiv diplomasi wobis avèk ankèt kriminèl pou jwenn moun ki responsab pou zak vyolans ann Ayiti. Nan lèt sa a, òganizasyon yo mande avèk administrasyon Joe Biden nan, yo di konsa, reflechi sou desizyon sa a ke nou pran pou nou opoze sibvansyon petwòl Ayiti yo, paske sa lakoz gaz la tèlman chè, pèsòn pa ka achte l. Yo di administrasyon Joe Biden nan konsa, dosye voye militè entènasyonal nan peyi Dayiti a, se pa sa k pral solisyon pwoblèm nan. Yo di, lè militè sa yo rive ann Ayiti, y ap vyole timoun yo, y ap vin avèk maladi kolera, piske se yo menm ki te mete maladi sa ann Ayiti, y ap vin fè krim, ke krim sa yo, yo p ap, y ap rete enpini. Ebyen, nan lèt sa a tou, yo di administrasyon Joe Biden nan, si w ta vle sipòte Ayiti, kisa pou w fè? Se tout moun ki responsab nan zak vyolans nan peyi Dayiti, fè yon ankèt, rele moun sa yo nan lajistis pou moun sa yo peye pou krim yo fè a. Veye zam k ap soti nan peyi Etazini pou antre ann Ayiti. Konsa, moun sa yo k ap voye zam nan peyi a, pou yo kapab tande yo nan kesyon lajistis. Ki vle di pou moun sa yo sispann avèk kesyon voye zam nan peyi Dayiti. Yo di se sèl fason administrasyon Biden nan kapab sispann, kapab ede Ayiti tou pou yo sispann sipòte gouvènman defakto Ariel Henry a. Jan m di nou an, se 90 òganizasyon ki siyen lèt sa a, yo voye l bay prezidan ameriken an ki se Joe Biden. Yo di yo pa bezwen entèvansyon militè nan peyi Dayiti men pito jan m di w la pou yo kontwole moun k ap voye zam bay bandi nan peyi Dayiti pou yo pini moun sa yo e tou pou yo sispann sipòte gouvènman defakto Ariel Henry a. Yo di se sa sèlman yo kapab dakò kòm èd ameriken yo menm yo ta yo vle bay peyi Dayiti. Brèf, lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite madam mesye nan peyi Dayiti, maladi kolera kontinye nan peyi a ap ogmante chak jou Bondye mete, ebyen daprè enfòmasyon, dènye enfòmasyon ki soti la selon OMS, ebyen Ayiti anrejistre nan mwens ke yon semèn genyen 3429 ka kolera, maladi kolera a, genyen 3429 ka sispèk, sa vle di 3429 moun ki genyen maladi kolera nan peyi Dayiti nan moman n ap pale la a. Genyen 89 moun ki gentan pèdi lavi yo avèk kesyon maladi kolera nan peyi Dayiti, selon dènye chif ke OMS yo mete deyò. Genyen tou Ajans Sanitè Mondyal de l'ONU, ebyen yo mete lèt sa deyò tou, yo di prese prese yon peyi ki ka vle ede Ayiti voye medsen nan peyi a, voye bon jan, bon jan, m kapab di nou, alimantè, ede peyi a nan sans bay manje, voye pwodui sanitè, ap ede peyi a nan sans, ebyen genyen An total, 3429 moun ki gentan gen maladi sa nan peyi Dayiti e genyen 89 moun ki pèdi lavi yo, madam mesye, avèk maladi sa k ap ravaje peyi a. Le ministère de la Santé Publique et de la Population, MSPP, yo deklare 3429 moun ki gen maladi sa nan 6 depatman peyi a. 399 ka konfime. Genyen 2949, 2942 ka sispèk ki nan, ki moun sa yo ospitalize. Ebyen, daprè enfòmasyon nou jwenn la a, depatman ki genyen plis maladi sa a, ki se depatman Lwès peyi a, nan Pòtoprens. Plis kote moun ki gen maladi sa a, se Site Solèy avèk Pòtoprens, 70 pousan, 70 pousan ka maladi sa a, se Site Solèy avèk Pòtoprens. Moun sa yo gen plis maladi kolera. Apre sa, nou jwenn depatman Nip, genyen 3 depatman. N ap pran depatman Latibonit, depatman Sant, depatman Lwès, ebyen an total, 1058 moun genyen maladi sa a. An total, plis moun ki gen maladi a se moun ki nan depatman, madam mesye, lwès peyi a espesyalman nan Site Solèy avèk Pòtoprens. Dosye vaksinasyon, èske gen yon vaksen pou sa menm pou anpeche moun yo kontinye pran maladi a? Ebyen daprè enfòmasyon nou jwenn, OMS y ap travay de konsè avèk MSPP an Ayiti pou yo kapab jwenn yon vaksen pou moun yo kapab jwenn solisyon avèk maladi kolera sa a, madam mesye, k ap taye banda nan peyi a. OMS yo di yo enkyete anpil anpil piske se chak jou Bondye mete maladi ka yo ap ogmante nan peyi a avèk moun ki gen maladi sila a. Vwala, brik chaje pa kanpe, lòt enfòmasyon nou genyen la k ap domine aktyalite a madam mesye, genyen plizyè sitwayen, anpil sitwayen nan peyi a ki kouri kite lakay yo nan komin Kabarè, ok, patikilyèman nan zòn Minotri Nasyonal avèk Pò Lafito, aprè nèg avèk zam te fin anvayi yo nan mwa oktòb pase a. Sitwayen sa yo pou kounya la a k ap dòmi leve nan lari nan Miso, tou pre rezidans prive premye minis defakto Ariel Henry a ki pa janm voye je gade moun yo. Moun yo oblije pran ti prela yo, pran dra, y al kouche devan kay premye minis defakto Ariel Henry a. Men non! Se antre pou nou antre devan kay Ariel Henry a, e pa kesyon kouche devan pòt kay la Ariel Henry a non, se antre devan kay Ariel, nan kay Ariel Henry a, pran kay Ariel Henry a an otaj. Se pou nou pran kay Ariel Henry a, itilize tout sa nou jwenn lakay Ariel Henry a. Lè nou kouche deyò kay Ariel Henry a, seren ap pran nou, n ap mouri. Se pou nou antre nan kay Ariel Henry a pou nou fè sa nou vle, antre nan palè nasyonal tou, anvayi palè nasyonal pou nou rete, abite nan kay sa yo. Sispann rete nan lari a, m ap pale w de moun bandi pran kay yo. Moun bandi pran kay yo, moun ki soti nan zòn Minotri Nasyonal, moun zòn Pò Lafito, n ap di moun sa yo, antre kay Ariel Henry fè bezwen nou. Itilize tout sa ki gen nan kay Ariel Henry. Antre nan palè nasyonal, antre lakay tout minis ki nan gouvènman defakto Ariel Henry a, itilize tout sa nou jwenn. Se pa chita deyò lari a, se pa chita deyò lari a, e pa sa k solisyon an. Ban m fè nou tande yon brèf repòtaj pou moun sa yo k ap pase mizè. Pwoblèm ensekirite k ap ravaje plizyè kwen nan peyi a pa epanye plizyè sitwayen ki t ap viv nan komin Kabarè, espesyalman zòn Minotri Nasyonal ak Pò Lafito. Nan dat ki te 7 oktòb 2022 a, plizyè sitwayen ki t ap viv nan zòn sa yo kouri kite lakay yo apre nèg ak zam te fin anvayi yo. Anpil nan sitwayen sa yo ap dòmi leve nan lari nan zòn Miso, tou prè rezidans ofisyèl premye minis defakto a Ariel Henry. Menm nou se moun ki sòti andedan Lafito. Pandan nou anndan, epi nou gade nou wè se konsa bandi anvayi nou, kout bal ap pete, nou wè gen anpil moun ki kòmanse ap tonbe nan prezans nou, gen anpil zanmi nou ki kòmanse mouri, e gen vwazen ki kòmanse tonbe, k ap mouri, gen ladan yo rache yo, gen ladan yo kòmanse brile yo an prezans nou. Ebyen nou menm, se bon pye nou ki mete nou deyò. Mwen t ap viv nan zòn. Bandi mete nou deyò, nou nan nenpòt 4 semèn la. Biwo l, li t ap wè nou. Bon, li te pase udmo yo lòd pou yo kouri dèyè nou, pouse nou, di nou deplase la, nou pa gen plas nou la. Sitwayen sa yo ki anviwon 11 fanmi, genyen 19 timoun, san konte yon fanm ansent k ap kontwole jou pou l akouche. Malgre yo te adrese yon lèt ak chèf gouvènman an, jiskaprezan pa reponn yo detan de kri yo. Se gras ak bon pwochen ki charite yo ti moso lamanjay. Donk, e pandan ke nou deplase, nou te eseye fè efò, nou ekri lèt sa a. Pandan nou ekri lèt la, nou pote l ale. Sa nou fè, yo pa reponn nou a lapèl. Se atravè de chofè moto ki la a, ki ede nou. Malgre nou lan zye PM nan, nou lan zye tout moun e ki responsab anndan laprimati, y ap gade nou atravè de kamera. Donk yo wè nou, nou fè tout bagay, nou fè tout sa ki te depann de nou. Se atè a. Vwala! Se derespektan monchè. N ap mande avèk moun sa yo k ap tande m la. M panse n ap tande m la. Ok, tande byen. Se pa chita devan pòt Ariel Henry a. Se pa kouche devan pòt la. Se pa kouche devan pòtay, devan kay Ariel Henry. Antre anndan kay Ariel Henry a. Nou an plizyè, e kèlkeswa polisye swadizan ki se sekirite Ariel Henry, ki anpeche nou pran wòch, voye wòch sou yo. Paske li pa posib, zanmi m. Se antre devan nan kay Ariel Henry, anvayi primati, fè bezwen nou jan nou vle anndan an. Sispann chita deyò a. Nou se derespektan sa k ap pase nan peyi a. Ann ale. Radyo Pale Ayiti, Radyo Lavwadipèp, e mezanmi, bagay yo konplike sa k ap pase nan peyi a. Bagay yo konplike monchè. Federasyon Entènasyonal Asosyasyon Kontwolè Ayisyen Ayeryen ki gen sig yo, IFATCA, Federasyon Entènasyonal Asosyasyon Kontwolè Ayeryen Yo mande pou gen plis sekirite nan zòn aryopò Tousen Louvèti a akoz yon manm ki viktim zak ensekirite. Ebyen, daprè enfòmasyon nou jwenn la a, IFATCA, ki se Federasyon Entènasyonal Asosyasyon Kontwolè Ayeryen, yo di moun k ap travay nan èpòt la, yo kontinye ap viktim bandi kidnape yo. Ebyen, yo mande fòk genyen plis sekirite nan zòn aryopò Tousen Louvèti a. Sinon, bagay yo ka pi grav e pa gen avyon k ap vle antre nan peyi kote bandi ap antre nan èpòt kidnape moun. Yon brèf repòtaj. Pa sèlman sou lopital, lòt ayeryen ki viktim samdi 29 oktob 2022 yon atak ame, youn ladan yo blese nan janm pandan atak lan. Kounye a, l ap pran swen ka l nesesite nan yon lopital. Federasyon Entènasyonal Asosyasyon Kontwolè Ayeryen, IFATCA, denonse yè madi premye novanm 2022 a atak ame sa a kont manm pèsonèl aviyasyon sivil lan, pami yo 3 kontwolè ayeryen ki ta pral nan lye travay yo. Selon IFATCA ki regwoupe plis pase 50 000 kontwolè ayeryen nan 133 peyi atravè mond lan, dwe gen desizyon rapid rapid ki adopte pou sekirize tout zòn adjasant ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture pou evite jan de ka sa yo repete. IFATCA fè konnen l ap tann repons nan men OFNAC pa rapò ak yon atansyon imedyat ak apwofondi konsènan sirte ak sekirite pwofesyonèl kontwòl trafik ayeryen ak sistèm ayewonotik la ann Ayiti. Lapolis bò kote pa l anonse li mennen yon operasyon nan baz gwoup prezime asasen yo rele Vitelòm nan, presizeman nan zòn Dime, bilan yon endividi. Vwala, operasyon lapolis fè a pa bon. Operasyon pa bon, li pa bèl, li pa joli, piske lapolis pa fè anyen, nèg yo mennen operasyon, ki konbyen bandi yo tchwe? Operasyon pou lapolis mennen la, se dechouke bandi yo, chache moun k ap bay bandi zam, tchwe nèg yo wi. Se sa pou lapolis fè wi. Pase dosye mennen ti operasyon, mete bandi anba kòd, fè voye pil foto, a bagay sa yo gagòt mesye. Se tchwe pou n tchwe nèg yo k ap bay bandi zam nan peyi a e tchwe bandi yo. Plizyè pwofesè ap kriye nan peyi a paske lekòl pa fonksyone e se sèl bagay ki te ba yo ti kòb se al ansenye. Gen pwofesè m konnen menm, pwofesè m konnen menm wi ki soti andeyò. Pwofesè a soti jous andeyò, li pou l rive lavil pou l al ansenye, l pèdi kpòt 3 zèdtan oubyen 4 èdtan sou yon vye moto oubyen tou sou bekàn ou bisiklèt. Wi, pwofesè. Gen pwofesè m konnen ki sot andeyò l kote lwen wi, ki fè 3 zèdtan, 4 èdtan sou yon zo bisiklèt pou l antre lavil, pou l al fè kou, pou l al fè inèdtan ap ansenye. Pou konbyen kòb? Gen pwofesè k ap ansenye pou 100 goud, 80 goud inèdtan. Pandansetan, gen pwofesè k ap reklame pou dosye gaz la. Yon galon gaz kounye a la pou yo achte l 500, 600 goud. Ebyen kounye a la, kote yon pwofesè pral jwenn kòb pou l achte gaz mete nan moto? Sa se kesyon sa tout moun ap poze tèt yo. E dosye lekòl la ki pa fonksyone a tou, koz anpil pwofesè kounye a la yo pa jwenn kòb. Pwofesè sa pa gen anyen pou yo fè. Gen yon pwofesè li oblije mare dlo nan ti chasè pou l al vann dlo. Pwofesè sa a ki konn ansenye, li menm, li di si l chita l ap tann lekòl ouvri, l ap tèlman tann, l ap fè pwa tann. Pwofesè sa a pran lari pou li, l al vann dlo. Yon pwofesè k ap ansenye ki oblije pran lari a al vann dlo. Ann tande deklarasyon. Mwen rele Beauvil Wildenson Jeudi. Mwen se pwofesè de sciences sociales et de philosophie, kote ke depi 2014, depi 2014, mwen ap ansenye kou sa yo. Nan ki lekòl? E, m ansenye nan plizyè lekòl nan kapital la. Nan premye lekòl ke m te kòmanse ansenye, li pa lòt ke yon lekòl ki rele Jérusalem d'en haut, ki nan San Fil la, nan angle Dèlma 18 lan. Se la ke m te premye kòmanse e ansenye. E ke, m p ap ban n manti mesye, mwen kòmanse pran lari an yè, yè mwen kòmanse pran lari an, kòmanse ap vann dlo. Pou ki rezon? Se paske rezèv mwen yo, rezèv ke mwen te fè pandan ane akademik lan, li fini nan men m. Fini. M te rete mezi 500 goud lakay. Se 500 goud la m pran, mwen ap envesti pou m vann dlo. Èske nou konprann mwen? Pou m vann dlo. Imajine nou, yon lekòl kote ke n te mete l pou l te ouvè depi 3 septanm. Li pa ka ouvè 3 septanm koz ke gouvèneman an di pa t genyen ase de mwayen pou paran yo te kapab fè. Chè gagòt nèt nan peyi sa monchè. Pwofesè tonbe nan lari ap vann dlo. Pwofesè zanmi m, ki se yon pyès ki vrèman enpòtan nan yon peyi, ap vann dlo. Se gen koze pou wè nan peyi sa a, mezanmi. Ann ale. 12 konsiderasyon ki fè Etzer Emile, li di Leta ayisyen alèz nan ensekirite a e yo fasilite l nan aksyon y ap poze. Pwofesè Etzer Emile deklare Leta ayisyen yo alèz nan ensekirite a, yo fasilite l nan aksyon y ap poze ann Ayiti. M ap kite nou avèk emisyon sa a. Pwofesè Etzer Emile. Leta ayisyen pa enterese nan batay kont ensekirite. M redi l ankò. E m ka di pire ke sa. Leta ayisyen alèz nan sitiyasyon ensekirite. M ka di pi mal ke sa toujou. Leta ayisyen fasilite ensekirite. M pral di nou 12 konsiderasyon ke m fè ki fè mwen di sa m sot di a. Ki kote ke gen leta k ap lite kont ensekirite, kont gang, ki pa gen yon kò entelijans pèfòman k ap travay? Okontrè, ou gen enpresyon dènyèman yo arete yon ekip de moun, yo di k nan yon bagay entelijans, bat tout se kidnaping ke yo t ap fè. Sa vle di ke, kijan nou fè sekirite a menm? Gade jan chèf yo ap sòti avèk yon bann nèg a zam bò kote yo. Kot entelijans lan? Menm jan prezidan an mouri epi w tande yo di w depi 6 mwa asasina a t ap planifye men pèsòn pa okouran paske pa gen entelijans k ap travay. Nou pa ka fè sekirite avèk zam sèlman men avèk entelijans. Sa vle di de moun ki ap enfòme, ki tout kote, ki nan tout espas, ki konn tout sa k ap pase. Nou poko sou anyen serye ke n ap regle. Nou poko sou anyen serye. Twazyèm rezon ki fè m di ke nou pa enterese a bagay ensekirite, Leta a. Paske jiskaprezan nou poko wè vrèman de gwo materyèl, materyèl an tèm de veyikil, materyèl an tèm de teknoloji ki ap achte nan batay kont ensekirite. Fò m ta wè nou pran yon kòb n achte yon elikoptè. Fò m ta wè sa, men m pa wè sa non. Okontrè m wè se yon bann machin y ap fè leta kado, men ki pa ni blende, ni de gè, ni anyen ditou. E konsa n pral batay kont ensekirite a. Fò m ta wè efektivman nan bidjè a pou n di ke dezòmè n ap pran kòb pou n achte 2 elikoptè. Paske gen de zòn ki tèlman difisil pou ke moun yo rantre, polisye yo rantre, nou pa ka voye yo nan machin, whatever sa l ye a, n ap bay ekipman pou sa. Dat ou tande gen pwoblèm ensekirite nan peyi a, bagay sa pa enterese nou. Katriyèmman, anpil moun sijere pou ta gen yon kò espesyal pou kapab lite kont gang yo e pou kapab fè operasyon, fè penetrasyon. Dèfwa yo menm pran moun ki nan kò ki pa espesyalize a sa, ki pa nan demantèlman. Ki rezilta ou pral genyen? Gen de moun, ou met zam nan men l pou l ap lite kont gang pandan ke l poko janm yon fwa te tire yon katouch kòm polisye, paske l pa nan domèn sa a. Ou ankò de twa grenn ki bon yo, yo tèlman itilize yo maten, midi, swa, yo epuize, yo fatige. M gen feedback yo. Fòk ta gon kò pou sa. An atandan ke nou gon lame, bon. M pa konnen, m pa rele sa lame paske m pa wè. Pandan m ap di sa, li gen kòb nan men l. M pral moutre n talè, m pral prezante nou ki kantite lajan ke lapolis avèk lame ayisyen resevwa pandan 5 dènye ane yo. Kontinye pataje emisyon an. Senkyèm eleman ki fè ke m di nou pa nan batay kont ensekirite, se ke w pa santi ke kondisyon polisye yo vrèman ap amelyore. E tout fristrasyon ke yo genyen pou lè yo mouri, pou yo bay lajan, pou yo bay madanm yo lajan, etsetera, yo pa rezoud. Donk fristrasyon yo la. Kijan moun sa a motive pou l batay lè ke sitiyasyon l osi prekè? Batay kont ensekirite a gen sa ladan tou, amelyore kondisyon vi polisye. Sa se bòn nouvèl pou polisye yo. Men m gen movèz nouvèl pou yo tou. Sizyèm, batay kont ensekirite, se osi se batay pou netwaye lapolis avèk polisye ki nan gang. Nou pa wè sa. Fò m ta wè chak semèn gon lis moun ke yo di yo met deyò, non sèlman met deyò, men k al nan prizon paske yo jwenn ke yo gen lyen avèk gang. Se fasil wi. Se trè fasil pou enfòme, pou konn ki moun ki nan gang, ki moun ki pa nan gang. Y ap itilize telefòn, y ap deplase, etsetera. Fasil. Bagay sa pa enterese nou. Fò m ta wè sa. Moun yo di w chak gang gen polisye, etsetera, etsetera, etsetera. Men kiyès yo revoke? Ou gen enpresyon se sof si yon polisye ta nan operasyon kidnaping menm epi te ka arete l. Sa enpòtan. Sa montre w ke pa gen sinyal k ap voye tout bon an tèm de volonte reyèl. 7, Leta pa enterese a sekirite, rezon, paske nou pa wè pèsòn, moun a vès, moun a kòl, fanm ki gen bèl wòb ke yo arete nan lyen yo avèk gang. Tout moun konnen. Gon ekip de moun politik, gon ekip de moun nan prive ki gen lyen avèk gang. Tout moun konnen. E yo itilize telefòn pèsonèl yo pou yo pale avè yo. Nèg a senatè, nèg a depite, nèg a minis, nèg antouraj prezidan, nèg a sektè prive. Moun yo konnen. E nèg yo tèlman pa jounalis tou. Ah, gen de jounalis tou ki pale a gang yo toutan. E yo deplase, y al lakay yo. Se fasil pou jwenn sa avèk telefòn. Yo pa arete pèsòn. M pa janm konnen yo arete moun a vès, a kòl, avèk bèl wòb ki gen lyen avèk gang. Bagay la se yon spageti li ye. Moun yo alèz nan sitiyasyon an. Popilasyon an k ap soufri. Kijan aktivite dwòg ap ka kontinye fleri si pa gen ensekirite? Pa janm bliye sa. Tank gen enstabilite ak ensekirite, komès dwòg fleri. Ok? Mentnan, lè w konnen tout lyezon ki genyen ant pouvwa, nèg ki gen pouvwa, nèg ki met moun sou pouvwa, avèk moun ki dèyè patwon de dwòg, ou ka fè konklizyon an pou kò w. Lè pèsonn pa ka pase Matisan an, dapre w, moun ki pou pase yo ap pase, moun ki pou fè komès yo ap fè komès. Se djòb pa m pou vize popilasyon an. Onzyèm rezon, ensekirite a pa enterese Leta. Paske gon ekip de nèg nan antouraj pouvwa, depi sou kòmanse sou prezidan Jovenel, Martelly jiska jodi a, Chak fwa lajan leta bese yo pa jwenn pou yo vòlè, fòk yo fè krim sa yo pou yo fè kòb. Fò yo fè kidnaping pou yo fè kòb. Swa pou al fè eleksyon, swa pou voye kòb pou pitit yo a madanm yo, swa pou achte lòt kay Sendomeng, swa pou sere. Chak fwa lajan leta a bese pa gen kòb, pa gen kòb nan leta a menm. Pa gen kòb, pa gen pwojè. Peyi a pa gen chantye ankò. Paske avan te gen Petrocaribe pou moun vòlè. Te gen gwo envestisman la, leta ap fè wout, kisa sa. Pa gen yo ankò. Pa gen kòb pou sa ankò. Donk, pa gen nèg k ap fè komisyon sou wout ankò. Pa gen nèg k ap fè komisyon sou pon ankò. Pa gen chantye an kou. Donk, fòk moun yo jwenn lòt fason pou yo fè lajan. Kòm se yo k ap dirije yo ankò, gen pòch yo k ap dirije, yo fè krim sa a, yo ranmase kòb nan men popilasyon an, ranmase kòb nan men klas mwayèn, tout moun fin kite peyi a, dyaspora voye kòb pou yo, y ap sere lajan. Kidnaping ak ensekirite gen yon fonksyon de rantabilite pou moun fè kòb. Fò n konnen l. Li pa sèlman yon kesyon politik. Se osi pou moun fè lajan. Notaman moun ki gen pouvwa e k pa gen ase kòb pou yo vòlè nan Leta. Mwen di bagay la jan yo ye a. Bondye nan syèl la ap pwoteje nou. Douzyèm. Ensekirite se chwa paske gen gang, ranfòse gang, alimante gang se mwayen pou moun fè eleksyon lè pa popilè. Nou wè l deja nan peyi a. Lè yon nèg pa gen moun ki senpatize avè l, lè pa gen moun ki renmen l pou sa l ye, li pa gen popilarite nesesè pou l al nan eleksyon, li itilize gang pou kapab kreye posiblite a pou li. Donk gang se yon opsyon lè ke n santi ke nou pa ka gen eleksyon avèk fòs pa nou. Epitou, si gen bon eleksyon ki fèt san pa gen vyolans, gen moun ki p ap janm chèf. Nou klè sou sa.